Ok, nou pral fè kòmantè sou devwa yo. Ban m ouvri Power di anvan. Donk, etan done ke nou fè package yo, kounye a la m ka enstale font yo. Klik dwa epi. M gon valè la wi. M gen nenpòt 2000 konbyen. Se vre? Ebyen wa ban mwen yo. Ok, m enstale font yo. Donk, anndan link lan, fwa sa, se foto te itilize an. Nou wè li? Ok, talè. Sa se foto ou te itilize yo, ou te itilize a pou ou te mete sou CV w lan. Donk, fwa sa, li pa pral di m ke li gen lyen ki manke. Donk, etan done m fin enstale font lan, kounye a m ap ouvri fichye InDesign lan. Ok, la l di m gen, èske gen, pa gen lyen k manke, èske m ap update li ou pa? Donk, m di l m ap update li. Update lan vle di l al chache foto a nan folder a kote l te ye an. Epi vwala. Non font yo te deja enstale. Epi mwen fè yon reset sou sa. Wi, l tou ret sou machin mwen definitivman. Definitivman. Ok. Vwala e CV Word an li menm. Ok. Donk, se enteresan, men la nan plas ou, ann eseye yon koulè blan pou nou wè ki diferans li te ka fè. Ap eseye yon koulè blan. Epi wa di m ki diferans ou menm ou wè sa fè. Kisa w panse? Ok, donk sa se, se pa paske nwa pa t bon non. Ok, donk gen de bagay se kesyon gou. Ok, kontak, pwofil. Èske sa yo pa twò ba pa rapò avèk sa? Sa vle di espas sa, m estime l twòp. M prale nan paragraf, nan window. Type and tables, epi paragraf. Epi, nan espas sa, mwen eseye monte l enpe pi wo. Donk, ou te ka fè l konsa. Wè l? Petèt wi, m pa konnen, ou gen dwa te fè yon bagay jeneral. Wi, men èske ou te fè enter pou te di l ou fè yon nouvo paragraf? Donk, si tout se menm paragraf lan, se nòmal pou tout moute ansanm. Epi tou, gon lòt bagay tou, lè w klike sou sa, ou monte l. Tout espas, la nature a horreur du vide. Donk tout sa ki te anba y ap gen tandans monte. Non e pa sa. Tout stil de paragraf yo pran menm espas la. Wi, sa yon stil de paragraf li a la. An, ok, m konprann sa w ap di an. Kounye a, bon m al gade nan stil de paragraf la. Ebyen, ou ka modifye l nan stil de paragraf. Si w te fè yon stil de paragraf nan stil, epi paragraph style, E li menm ki te rele PP an? Ebyen ok, si w fè yon stil de paragraf, ou double klike, epi w ale la, indent and spacing, donk, ou monte li un peu plus, ebyen lè sa, tout ap pran l ansanm. Vwala. Wi enfòmatik lan son lòt stil li ye. Son lòt stil li ye. Ok, apre sa ki lòt kòmantè m gen? Sa, Ctrl Z, sorry. Sa li menm, m estime l kole twòp avèk sa. Piske sa se yon lòt enfòmasyon li ye. Wi. Soutit, donk ou te ka redesann li. Indent and spacing, li indent and spacing, epi siman se ta sa. Men sa k fè m pa t bay la. W ap wè, pa rapò avèk fòmasyon an, li vin desann tou. Ebyen, ou te ka eseye space before. Space before, ou wè li? Ou wè l kounya? Epi sa li menm ou redui l. Espas aprè a ou redui l. Ou jis mete espas avan. Ou wè l kounya? Sa klè? Eksperyans Pro a, ou wè li desann pa rapò avèk Eksperyans Pro a. Eksperyans Pro, ki stil li ye? PP. Siman, èske te fè enter? Li gen espas anba l. Eksperyans Pro a gen espas anba l. Ok. Ebyen, nou retounen sou li pou nou kapab jwe nan indent and spacing, indent and spacing, ok. Epi pa rapò a sa. Ou ka di l pou l pran espas la pa rapò avèk tèl stil de paragraf. Tankou l gen dwa pran espas la, pa pran espas la pou PP a, l pran sèlman pou lòt sa m gen la. M pa byen konprann sa w vle di a. Repran mwen, paske m pa byen sezi sa w vle di a. Tankou stil de paragraf la, ou gen dwa ba l stil la, ou ba l espas la, se pa rapò avèk sa yo pran l, men pou fòmasyon akademik la, sa vle di menm espas la, espas sa rete entak, men lè yon lòt kote, li pran espas la, deplase. Tankou avèk sa, ou wè jan koma sa a pa deplase, men espas ki genyen ant de sa yo pa la li elwanye. Wi, pwobableman talè, ann gade pou nou wè. Nan soutit lan, paske ou di tout sa yo se yon soutit. Ban mwen. Ban mwen eseye jwe sou espas soutit sa yo pou mwen. Ok, lè m jwe sou yo, pa egzanp sou espas aprè a, mwen monte l. Èske se sa w vle di? Donk la omwen l ap monte pa rapò a sa. Men èske sa se pa kole l te twò kole? Siman sa te merite yon enter. Ok, sa te merite yon enter ke w pa t fè. Paske si w pa fè enter, li p ap rekonèt li kòm stil de paragraf. Kòm paragraf. Paske chak fwa w fè enter, ou tab yon fraz oubyen yon mo, ou fè enter, ebyen li vle di ke li se yon paragraf otomatikman. Ok. Bon, la omwen li gon look ki plizoumwen enteresan. Sof sa, ti boul sa yo. Wi, ti boul sa yo k ap bezwen chanje. Ok, ti boul sa yo ki pral bezwen. Kisa w te fè? Ah, ok. Donk, m seleksyone l epi epi m mete l. Ok, donk la omwen CV an li plizoumwen gen yon look ki. Men kounye a la, dènye remak m ap fè sou CV w lan, se ke kolòn yo, yo dezekilibre. Donk, ou wè tout espas sa la, li yon ti jan enèvan. Donk, tan sa, tan ou mete eksperyans lan jiska anwo sa, donk gen dwa swiv li sou menm liy sa konsa. Pou fè yon sèten ekilib. Ok, ou kapab desann li jiske la. Sa w wè kounye a? Ok. Epi, sèt afè de lang, ou te gen dwa menm pase yo la, de preferans. Mete yo an dènye, si w vle. Ou wè l? Kote ou mete lang yo, kreyòl, franse, anglè, ou te gen dwa mete yo nan sa. Omwen pa t ap gen twòp, twòp dezekilib pa rapò avèk kolòn sa yo ke w fè a. Ok, men an gwo, travay lan reyisi, sinon kèlke ti remak sa yo, ou gen pou modifye. Ok, ann al gade pa Mackenson nan. E men travay pa Mackenson nan li menm. Ok, Mackenson, menm sa ki pa byen. Donk, Mackenson gen menm pwoblèm nan, e pa rapò avèk wè di, se ke gen yon bann bagay ki kole youn pa rapò a lòt. Sa vle di sèvo lan manke respire. Ok, an tèm dekilib. Sèt, kolòn ou yo plizoumwen byen ekilibre, men sèvo lan manke respire. Pa egzanp, sa, ou te gen dwa eseye redui nan tèks la. Te ka redui nan tèks la. Ou te ka menm mete l an italik. Ah, mignon pou, bon, sa pa gen italik. Malerezman. Chache yon lòt font ki gen italik. Epi tou, n ap gade, gade sa m sot montre nou pa rapò a Kernighan nan. Ou wè jan sa yo griyen. E sa yo rele lezad lan nan tipografi. Ou wè l? Sa fè trè trè move efè. Gen yon fason pou n korije sa nan InDesign, se al jwe sou jistifikasyon an. M di nou premye bagay la, nou seleksyone tèks ki, blòk de tèks ki bay pwoblèm nan. Epi nou ale nan paragraf, nan meni sa nou klike, epi nou ateri sou jistifikasyon. La n ap remake l pale n de word spacing, espas antre mo, letter spacing, espas antre lèt. Donk sa yo glif, bon sa se lòt detay. Donk nou wè se 80 pousan, pa defo 100 pousan, 133 pousan. Donk kounya la, si nou jwe sou sa yo, pa egzanp, nou ta eseye Bon, omwen, ou wè li Mackenson. Donk, lè w jwe sou sa, li fè yon efè ki, se pa paske l fin bon nèt vre non. Men omwen, li fè yon diferans. M eseye alinye l agoch pou m wè si m te ka wè sa k pwoblèm nan. Antouka, m pa wè pwoblèm nan, men kanmenm, pa rapò a talè an, li fè yon ti diferans. Epi pwofil lan, ou kapab desann li paske l kole anpil a tèks lan. Epi la ou gen yon espas anplis la, ke ou kapab monte. Epi w ap rann ou kont ke edikasyon an li kole anpil avèk fòmasyon akademik lan. Donk wè li, sa yo fòk ou dekole, detache yo. Donk lè yo kole konsa, sa fè trè amatè. Fòk toujou gen espas sa yo, jan w ap gade la, wè pwofil la pa rapò a sa, li lejèman detache, men edikasyon an tou. Ou pa t fè stil de paragraf pou sa yo, non? Non. Epi tou, dènye bagay m ap di w Mackenson, lè w ap koupe mo yo, gen yon fason ki pi entelijan pou koupe yo. Lè w ap koupe fraz yo, pa egzanp. Ou wè la nan adrès ou, ou di kontak, tèl bagay, Gmail, Merot 57, Akayè, vigil epi w mete Ayiti anba. Ebyen, entelijaman, w te gen dwa annik tou di Akayè Ayiti. Merot 57, sa se yon blòk, epi Akayè Ayiti. Sa se yon enfòmasyon, sa se yon lòt enfòmasyon. Si w pa ka mete l sou menm liy lan, oubyen w mete l sou menm, ou mete, oubyen w mete tout sou menm liy, ou monte tout sou menm liy, paske w gen 2 chwa, oubyen w monte tout sou menm liy, oubyen si w anvi koupe l, ebyen ou koupe l de manyè entelijant, ou mete Merot 517 Akayè Ayiti. Merot se yon adrès, epi sa se kote adrès la twouve l lan. Kontak, ou mete, ou mete kontak, e omwen fò ta mete 2 pwen. Epi tou pa t bezwen mete kontak la gwo konsa. Pito se nimewo an ki te gwo, paske se nimewo a ki enpòtan. Donk li te ka omwen konsa. Ou konprann? Epi sa tou te ka toujou, si l vin konsa, ou te gen dwa kite l sou yon sèl liy. Epi sa, se yon blòk pou kont li. Si se yon blòk pou kont li, ou fè kontwòl B. Kontwòl B, se pou w ale nan opsyon de blòk de tèks lan. Epi ou di l w ap mete l o sant. Vwala. Ou wè diferans sa fè? Epi Guerrier Mackenson, e Guerrier an li kole twòp twòp avèk bar sa ki pa t nesesè. Ok, donk omwen vizyèlman lè yon moun ap gade bagay lan fòk li atiran. Ok, omwen si w ap gade travay la de lwen, fòk gen yon sèten amoni ki nan tèks yo. Ok, donk se sa yo rele griy tipografik lan. Ban mwen montre nou bagay sa rapidman. Griy tipografik. Donk lè w ap fè yon mizanpaj, ebyen menm si w ap gade bagay lan de lwen, talè m ap chache nenpòt egzanp. Donk fòk gen yon sèten kadans. Ban m pran sa kòm egzanp. Ou wè sa pa egzanp. Donk menm si w ap gade l de lwen, omwen ou wè gen yon amoni. Menm si w pa rive li tèks, se pa sa ki enpòtan. Men ou wè gen yon sèten amoni nan travay la. Donk sa li non sèlman nan kesyon mizanpaj, ebyen li nan kesyon tou kreyasyon sit entènèt. Menm yon sit entènèt w ap fè, ebyen ou bezwen griy 360. Ou bezwen menm mizanpaj lan. Entènèt la tèlman an anglè, griy 360. Ok, ou wè li. Donk, kit ou ap fè mizanpaj ou an pou kesyon òdinatè, tablèt, telefòn, ebyen gen yon sèten amoni ki pou toujou respekte nan mizanpaj la. Wè yo? Donk, bagay sa yo vrèman enpòtan pou nou al apwofondi yo si toutfwa n ap fè mizanpaj. Donk, se ekstrèmman enpòtan. Men an gwo, se te yon efò apresyab. Bon, gen yon lòt devwa m te ba nou konsènan Photoshop. Nou pral baskile sou li, nou pa t fè li.